Bonjou tout moun, mwen se Wisline. Videyo jodi a baze sou kisa e kòman nou kapab fè pou pèmèt peyi a vin rich. E menm avan nou kòmanse, si toutfwa ou ta tonbe sou ti videyo m yo pou la premyè fwa, pa bliye, pa bliye renmen chanèl YouTube mwen an, pataje l tou avèk fanmi w, zanmi w, e yo p ap regrèt, paske se yon chèn YouTube ki la pou bay bon jan enfòmasyon. Nou gen 3 gran pwen, men pou jodi a n ap pran premye pwen an. Premye pwen an se kisa? Se ouvert aux affaires. Sa vle di Ayiti li menm li bezwen ouvè pòt kay li a biznis. Ok? E kounye a la, kòman ke nou kapab fè sa? Premye fason nou kapab fè sa, nou ka fè sa pa enpòtasyon e ekspòtasyon. Men lè m ap gade byen, lè m ap kalkile, m ap fè analiz byen, Ayiti genyen sa. Men Ayiti li menm li plis baze sou enpòtasyon. Epi tou konnen ke nou pa konnen, e enpòtasyon an li menm li pa vrèman yon avantaj pou peyi a. Ou ka fè enpòtasyon, men si nou te baze plis sou ekspòtasyon an, li t ap mye. Paske lè w fè ekspòtasyon, ou rantre. Ou rantre yon bagay. E pou avanse, pou avanse anndan sijè a, kounye a la, kisa nou dwe fè? Kisa nou dwe fè? Premye bagay la se ke nou sipoze bay pwodui lakay nou yo valè. Si nou pa bay pwodui lakay nou yo valè, moun deyò p ap ka ba yo valè pou nou. Si pou moun deyò achte pwodui nou, fòk nou menm premyèman nou bay manje lakay nou, nou bay pwodui lakay nou valè. Pa egzanp, si nou pran kòm egzanp diri, pa egzanp, nou gen diri peyi lakay nou ki son diri ki vrèman bon, men ann imajine si nou pwodui diri sa plis, nou konsome diri sa plis, ebyen, sa pral vin pase, moun deyò yo yo menm, yo pral vin achte diri sa, nou menm tou n ap ka voye. Kounye a la, imajine ke maladi sa ki sot vini avèk fòs, ki se yon maladi mondyal, epi ou vin, imajine ke nou pase, ann imajine nou pase 1 an, nou pa ka enpòte pwodui aletranje. Kounye a la, men nou menm ki pa t bay pwodui lakay nou valè, men nou menm ki pa t konn pwodui anpil, men nou menm ki pa t bay pwodui agrikòl yo valè, kounye a la ki ka nou? Nou vin mele. Se sa k fè menm nou sipoze bay pwodui nou yo valè. Nou sipoze bay pwodui nou yo enpòtans. Dezyèm fason nou kapab fè sa, se nou kapab rantre sa yo rele yon pwogram dechanj. Pwogram dechanj lan se yon bagay ki gen rapò dirèkteman avèk inivèsite yo. Pa egzanp, menm jan nou menm Ayiti, nou voye timoun nou yo al etidye nan lòt peyi, gen sa k al etidye Taywann, gen sa ki al etidye Kiba, gen sa ki al etidye Etazini, e Lachin, tout kote. Men nou menm tou, nou te ka fè sa tou, nou resevwa moun nan peyi nou. Pa egzanp, lè peyi a li menm, li bay Ayiti bous, pa egzanp, li bay timoun Ayiti bous, e nou menm nou gen chans nou aprann de kilti moun sa yo. Nou gen chans nou kapab aprann lang moun sa yo. Nou gen chans pou nou kapab nouri de manje ke moun sa yo genyen. Sa vle di, yon fason moun sa yo ap vann yo menm a nou menm. Ebyen, se konsa tou, si nou menm, si nou te fè sa tou, se konsa nou t ap ka vann tout bagay sa yo a yo menm tou, tankou jan m sot di a, nou t ap ka vann lang nou a yo menm, nou t ap ka vann manje nou a yo menm. E ann imajine ke yon timoun soti nan yon lòt peyi, l ale Ayiti, pa egzanp. Ann imajine se Ayiti ki bay yon demi bous oubyen Ayiti bay yon bous. Èske w imajine kote kòb sa ap rete? Èske timoun sa li menm, èske li p ap manje? Èske li p ap peye kay? Èske li p ap abiye? Kòb sa yo, menm si se ou menm ki bay timoun nan bous, ki kote kòb sa ap rete? Pou fini, pa bliye plis, pa bliye ke sa k ap plis pèmèt nou grandi se ekspòtasyon. Pa bliye bay. pwodui lakay nou yo anpil valè. Pa bliye tou konsome plis pwodui lakay nou yo, paske sitou manje lakay nou yo, yo vrèman bon. E pa bliye bay kilti lakay nou anpil valè. E pa bliye an menm tan vann, vann, vann tèt nou, vann pwodui lakay nou, vann imaj lakay nou nan yon bon sans. Mèsi, m ale yon lòt fwa ankò.